Bon, m salye Zazou Presse Haïti osi. Bon, bi reyinyon jodi a, se yon, nou pa bliye nou gen yon sendika nan stasyon motosiklèt Bwa Mòkèt, ki rele Association des motards de Bois Monquette. Alò, a chak moman nou toujou fè asanble jeneral, men nou te fè yon asanble jeneral depi 6 septanm 2025. Bon, jodi a nou 11 janvye 2026, nou jije bon fò n reyini avèk tout chofè moto yo pou n pase yo dè konsiy. An menm tan tou, nou te gen yon pwogram ki rele Kore m ma kore w, pou nou pale yo de pwogram nan, avansman pwogram nan, kòman yo kontribye ladan l, moun ki ajou avèk nou, epi moun ki abandon, moun tou ki gen reta. Nou vini pou n pale yo an detay, men sa n fè, men sa n pa fè, men konbyen lajan nou ranmase, men konbyen lajan nou rete, epi men sa k te pase, ka espesyal nou te jwenn ki te pase nan 2025 lan, pou n esplike yo men sa n ap fè, men sa n p ap fè. Epi pou n ba yo pèspektiv yo tou, parapò stasyon an. Lè pa egzanp, on nèg ou nan on sendika, ou on chofè moto ki pa t travay bò kote w, li vin travay bò kote w, se nòmal pou di l, kiyès ki mennen w la? Èske ou enskri nan sendika deja, nan kaye yo? Èske ou gen on badj nan men w konsa? Ou poze l kesyon sa, paske imedyatman ou gen on badj nan men w, on nèg vin kanpe bò kote w, premye sa w di l, èske ou gen sa a? L ap di w non, l pa genyen l. Èske w pase nan komite a deja, se fè w poko fè l? Ou poze l kesyon sa a, se nan sousi ke si gon bagay ki pase nan stasyon an, ou pa responsab. Pase on bagay gen dwa pase nan stasyon an, lapolis debake, y ap bat nou tout. Men pouvi ke ou gen badj sa ki di ke w ap travay nan stasyon an, ou fè pati de yon sendika ki rele Association des motards de Bras Monquette, Plamota, la a, ou menm, ou anndan yon estrikti. Men si kounye a la moun nan pa gen badj li menm, li andeyò estrikti lan, li se yon lòt moun. Sèke l ap travay nan stasyon an, li sou kote w nan stasyon an, men l pa fè pati de menm pati ansanm avèk ou. Se nan sans sa a, jodi a nou reyini ansanm avèk yo pou n di yo pèspektiv nou pou ane 2026 lan, men kòman pou n konpòte nou nan stasyon an, men kòman lè yon moun vin bò kote nou, kòman pou n resevwa li. Se nan sans sa a n ap fè reyinyon jodi a. Alò, lè nou di w abandon an, se nan kad yon pwogram ki rele Kore m ma kore w. Lòske nèg la ap vini, l peye 2, 3, 4, 5 samdi, li pa kontinye peye, lè sa a, nou konsidere l kòm abandon. Men a nenpòt kèl moman li vle kontinye, li ka kontinye. Moun ki reta, se lòske nèg la, paske nou te gen 120 jou kòmsi pou n evalye pwogram nan. Yon moun ki rive 120 jou a, li peye samdi, chak samdi, ou wè sa m di w lan, nou konsidere moun sa kòm yon moun ki kalifye nan pwogram nan. Li ajou. Men yon moun, pa egzanp, ki manke 3 samdi pou l te kouvri 120 jou a, nou konsidere l kòm reta. Sa vle di li nan pwogram nan, li an reta. Moun ki abandon an, se lòske moun nan peye yon mwa l kanpe. Men l ka toujou avanse. Nan kesyon w poze m ke si moun sa a fè abandon nan pwogram nan, pye l kase oubyen l fè yon aksidan, nou menm antanke enstitisyon, pa bliye nou se òm responsab. N ap toujou akonpanye l. Paske si l fè aksidan, pa egzanp pye l kase l lopital, n ap akonpanye l, nou pral nan lopital la, nou pral wè l. Men nou p ap ka sipòte l nan kad mwayen finansyè. Finansyèman nou p ap ka sipòte l. Ou wè sa m di w la? Men nou pral wè l. N ap akonpanye l. Pa egzanp, y arete l, y arete yon chofè moto nou. Pou nou deplase, pou n al akonpanye w, fò w gen badj sa nan men w. Oke? Ou genyen l nan men w paske lè n rive nan komisarya, y ap di nou idantifye nou. Lè m rale, antanke prezidan, m rale badj sa, m idantifye m. Men lè m rive, moun m pral defann nan, fò l ka gen sa tou. Ou pa genyen l, kòman m pral fè defann ou? Non, ou se yon chofè moto ayè, men w ap travay sèt, men ou pa anndan estrikti lan. Men, menm lè w pa anndan estrikti an, sa pa vle di ou pa fè pati de sendika a. Paske w gen dwa nan kaye nou, ou enskri nan kaye nou. Men, ou poko rantre nan kad pou fè badj. Ou pa fè badj. Sa ka rive w poko gen lisans. Nou di w degaje w, fè lisans ou, pou w ka vin fè badj. Paske pou fè badj la, fò w gen lisans pou fè l. Ou dakò? Dakò. Paske lè lapolis gade l, pou l wè nimewo dosye lisans ou ladan l. Se yon dezyèm lisans li ye. Men n ap toujou akonpanye w. Pye w kase, nou menm, antre nou, ou pa nan pwogram ansanm avèk nou, nou gen dwa chwazi fè yon kotizasyon, n akonpanye w. Si nou vle. Paske nou gen yon pwogram nou met sou pye pou ou. Poukisa nou met pwogram Kore m ma kore w la? Men poukisa nou mete l. Lè n jije bon a chak moman gen yon pwoblèm nan stasyon an, n ap pase kote yon chofè moto, n ap di, bay sa, bay sa. Pafwa gen chofè moto a ki gen volonte oubyen gen kòb la nan men l, li konn mete 500 goud, gen konn mete 250 goud, gen konn mete 50 goud. E nou ka fè yon ramasaj ki pa menm rive 1000 dola. La a nou di si chofè moto antre nan pwogram nan, li bay 5 dola chak jou. Oke, chak samdi nou pase nou pran 30 dola nan men l, Ebyen, imedyatman yon chofè moto nan mitan l gen pwoblèm, li pa bezwen, li p ap wè komite a k ap pase kote l. Paske nou te gentan sanble kòb sa, yn fwa ke n al wè nèg sa gen pwoblèm nan, se komite a k al wè l. Sa vle di se tout chofè moto yo nèt k al wè l. Paske imedyatman m ale, se yo k voye m. Se pa rapò avèk kontribisyon w ki fè m al wè w. E lè m rive tou m ap di monchè, nèg yo voye m vin wè w. Men lè n ap deplase, si w gon fich medikaman, fò n ka konble l pou ou. Men nan ka desè, sa se yon lòt bagay. An ka de desè, ou fè pati de pwogram nan, n ap akonpanye w jiska lafen. Men fò w te kontribye nan pwogram nan. Men menm lè w pa kontribye tou, pa bliye se ale w ale nèt. Nou p ap wè w ankò. La se yon lòt bagay. Se yon ka eksepsyonèl li ye. N ap responsab eksepsyonèlman. Se konsa pwogram nan ye. Ou wè sa m di w la? Mèsi. Se konsa. La, gen yon moun ki te ka gen yon pwoblèm. An tèm de pousantaj, an tèm de pousantaj, an pousantaj, kòb sa a ki evalye a, nou depanse 40 pousan ladan l. 40 pousan an, kòman l fè depanse? Premye ka espesyal nou te genyen, nou te gen yon chofè moto ki te rele, ki rele, kòman l rele? Fabrice. Fabrice Guerrier. Fabrice Guerrier a te al depoze yon moun nan Telele. Li tonbe nan tou avèk yon moto. Pandan l tonbe nan tou a moto a, lè konseye Vilien te fè nou pa de sa, nou tout manm komite a nèt nou te deplase an blòk nou t al wè l. Lè n rive wè l, misye pa gen ni manman, li pa gen ni papa. E se kay yon moun li fè desann, li rete. Alò misye te nan yon pwoblèm ekstraòdinè. Nou menm antanke moun ki responsab, menm lè nou te di sanzavwa ke 120 jou a poko rive, nou p ap ka avanse, men nou klase l nan ka espesyal. Ebyen nan kad espesyal, nou te sipòte l 15 pousan nan kòb sa a. Aprè sa, nou te vin genyen yon chofè moto ki te desede lè match Ayiti te kalifye a. M kwè nou debloke 25 pousan pou n te ka sipòte l e pou n te sipòte tout aktivite nou wè ki te reyalize nan legliz Sen Pyè. Se nan sans sa, sa vle di 15 plis 25, sa ba w, ki nan kòb sa, apre sa rès kòb la, li disponib. Rès kòb sa ki la k disponib la, l ap toujou kontinye. E m fè nou, m ka di nou sa, kòb sa se pa kòb mwen, se pa kòb yon chofè moto. Se ti ramasaj tout chofè moto ki nan stasyon an ki fè pati de pwogram nan. 120 jou a pa konble l, nou prè pou ou, n ap tann ou, paske se yon pwogram alontèm li ye. Pou kontinye konble l. Ok. Kòb sa, nou di ke si yon moun gen pwoblèm, ou ka fè prè. Men pou fè prè a, nou gen modalite pou fè prè a. Fò w parèt avèk. Se sa k fè nou vini avèk yon feyè, nou ba w feyè a pou li feyè a, pou wè kòman w ka fè l. E pou poze kesyon. Lè w fin li l, fò w poze kesyon. Ou mèt bay tout lòt moun feyè. Konprann? Lè w fin li l, fò w poze kesyon. E nou di, pwogram nan se pa nan sol yo ye avè w. Tande byen, nou pa nan sol avè w. Li rele kore m ma kore w. Imedyatman ou bay 30 dola chak samdi a, ou kore yon chofè moto k pral gen pwoblèm. Pa bliye si yon chofè moto fè aksidan, e pa prete n ap prete l. Se yon jès n ap fè avèk li. An ka desè, se pa prete n ap prete l. Se akonpanye n ap akonpanye fanmi mò a. Se nan sans sa a nou di w, kòb la la pou nou. Men l pa la kòm se yon kòb ou konnen w ka rantre ladan l nenpòt ki jan. Prezidan pa ka rantre ladan l nenpòt ki jan. Se sa k fè mwen gen 2 sekretè. Mwen gen yon sekretè adjwen, mwen gen yon sekretè jeneral ki jwe wòl trezorye. Nan komite a, men kòman nou repati l. Mwen menm, mwen se prezidan komite a. Mesye Wilfrid, li se vis prezidan. Lè m pa la, li raplase m. Si ke li bezwen yon kòb nan fon sa a, ki rele kore m ma kore w la, li pral kote trezorye a. Men moun ki se li Tony, se li ki kenbe kòb, se li ki gen dwa kenbe lajan. Alò nou t ap mete kòb la sou kanè. Lòske nou demare pwogram nan, nou wè tout nèg kòmanse anbwase l. Lè n rive, premye demare l, nou demare l avèk 100 moun. Dezyèm demare l, li bese. Twazyèm, li bese. Katriyèm, senkyèm, sizyèm, li bese. Nou wè kòb la pa ka al labank paske l pa ase. Si gen yon pwoblèm, nou pa ka pral pran liy labank. Nou fè konfyans avèk mesye Luc Tony ki jwe wòl trezorye, se li ki minis finans komite a. Nou gen minis planifikasyon an kote l ki se Wilson Philogène. Jan w wè tout sa w wè, atik sa w ap li a la, se li ki pwodui. Planifikasyon, l ap etidye tout ka w, li pral nan feyè a, l ap wè si w respekte l, epi l ap fè apèl avèk trezorye a. Trezorye a li menm, l ap fè apèl avèk prezidan an. Lè prezidan fin analize l, yo pran desizyon an, li menm li la pou l siyen sèlman. Prezidan pa gen dwa a lajan. E menm lè prezidan ta fò l egzije l siyen yon fòmilè. Se an ka ou l pa ta bay kòb la, pou l rale fòmilè a, pou l di prezidan men kote w te prete tan kòb, men kote w te depanse tan kòb, men pou kisa w te di w depanse l. Kèlkeswa pwoblèm ki genyen nan pwogram nan, li revyen avèk 2 sekretè yo, avèk trezorye a. Paske yo k gen dwa manyen lajan. 2, se li menm nèg yo bay kòb la. Lè yo fin ba l kòb la, kounye a pou l jwenn avèk trezorye a, pou l remèt li, ou wè sa m di w la, pou l siyen fòmilè ki di ke men nonb de kòb yo ranmase. Prezidan la pou l siyen sèlman. E mwen di ankò, prezidan an bezwen on goud nan pwogram nan, li sipoze fè l apèl avèk trezorye a pou l siyen on fòmilè pou an ka ou l pa bay li, pou l lage fòmilè sa sou gwoup chofè moto yo pou l di men kòb ki nan men prezidan an. Si nou wè pwogram nan pa mache e koz prezidan an. Idèm pou vis prezidan tou. Li prete yon kòb nan komite a, li pa remèt li, trezorye a gen pou l lage lis la sou gwoup la pou l di men moun ki gen kòb la nan men l. Se nan sousi ke pou ke demen si Dye vle pou yo pa di trezorye a se vòlè, sekretè a se vòlè, prezidan se vòlè, delege a se vòlè, vis prezidan se vòlè. Yon chofè moto, ou ta al nan sa a, ou wè w respekte tout. Ou vin fè yon prè, y ap fè prè a avè w. W ap parèt avè badj ou, trezorye ap fè kopi badj la, l ap fè foto badj lan. An ka ou pa bay kòb la, avèk tout fòmilè w ap ranpli a, l ap lage l sou gwoup la, l ap di mesye men nèg ki gen kòb nan men l, li poko bay li. E si w pa bay li tou, komite a gen pou l ekri komisarya a, y ap mete yon avi de rechèch dèyè w, kote w ye a, pou l fè kòb la, pa wè 5 dola piti, paske se 5 dola ki vin bay nonb sa a, pa wè 5 dola piti. Ou pa bay li paske lè w prete 1000 dola, ou bay li pa 200 dola, pa 300 dola, anben 300 dola sa nou pral jwenn pou n prete lòt la. Lè lòt la gen yon pwoblèm se 300 dola sa nou pral jwenn pou n ba li. Imedyatman, ou pa respekte l, epi n ap lage foto w sou gwoup la pou l rive nan avi de rechèch.